Nou kontan anpil. Se konsa sa ye avèk la fòmasyon Vibe, Vibe ki te pote pou nou e Je ferai, Je ferai, mizik ke medam yo renmen anpil, Je ferai. Depi w lage mizik sa e nan bal, nan klèb, menm nan show, pa gen pawòl anpil, medam yo renmen mizik sa anpil ki se Je ferai. Men e sa k pase Vibe, sa k pase Vibe? Paske pandan aprè pandan konfinman an la, e si w vle, m wè tout djaz ap jwe, tout djaz ap souke kò yo. Anpil djaz ap eseye jwe yon fason aske pou yo rete an kontak avèk fanatik yo. E pa ba tèt nou manti tou, pou n jere pwoblèm e pwoblèm ekonomik lan tou, paske pa bliye anpil mizisyen, anpil nan nèg sa yo nan djaz la, se sa yo fè pou yo viv, se aktivite nèg yo. Donk, si pa gen bal k ap fèt, si pa gen lòt aktivite k ap fèt, se nòmal li vin tounen yon mank a ganye pou nèg yo. E si m pa vle twò egzajere, li vin tounen, e m kapab di nèg yo vin nan chomaj. Paske si m ap fè show sa a, se sèl sa m ap fè pou m viv. Donk, depi m pa fè show a ankò, depi m pa fè show a, m pa rantre kòb ladan l, donk m p ap ka viv. Padon. Donk, se konsa. Alò, avan konfinman an, te genyen, alò, avan menm m antre nan detay pou m di w, men rezon pou mwen, men rezon, daprè analiz ke m fè, men rezon k fè Vibe pa fè pèfòmans online. Donk, m kapab di w ke depi avan konfinman an, si gen yon djaz, si gen yon djaz, youn nan djaz ki t ap eseye wè si l te ka kenbe tempo a avèk de, lè m di de gwo silendre nan HMI la, m ap pale de Nu Look avèk Klass. Pa gen manti nan sa, nan moman avan konfinman an, avan n te vin gen kowona e viris la k ap frape nou, HMI la te domine prèske, prèske pa Nu Look avèk Klass. Fanatik Nu Look pral di m se pa vre, se Nu Look ki te pi bon, se Nu Look ki t ap domine makèt la. Donk ou ka di m sa w vle, ou ka di sa w vle, se fanatik ou ye, ou ka lage l jan w vle, se djaz ou, defann djaz ou. Fanatik Klass tou, ka di se Klass li ye, pa gen anyen, Klass anlè, anlè nèt, tout lòt djaz yo pa gen pawòl anpil. Donk nou ka bay opinyon ke n vle. Men youn nan bagay ki fè fòs mwen kòm animatè, mwen m pa fin twò renmen rele tèt mwen animatè. Paske lò animatè a pou mwen menm li, I don't know, I don't know. M pa konn kòman n te ka rele m, mwen menm m pa fin twò renmen moun. Kòm se alamòd, tout moun depi w montre w fè yon live yo rele w animatè, bon ou ka rele m animatè tou. Men mwen menm mwen konnen, e m panse ke, m panse ke, e li pa just, depi w ka, depi w gen yon smartphone, depi w kapab vin pale konpa, ou di w se yon animatè. M panse li plis toujou, li plis toujou pou rele tèt ou animatè. Antouka, e pa deba sa m ap fè jodi an, rele m animatè, rele m jan w vle, bon m dakò avè w. Mwen menm, m toujou fè efò pou m pa voye monte. M toujou fè anpil efò pou m pa voye tèl djaz monte pou m o detriman de yon lòt djaz. Se ke anpil lòt animatè fè, e gen de animatè, se yon sèl djaz ki djaz pou yo, djaz k ap ba yo degouden. Si djaz la pa ba yo kòb, li pa djaz pou yo. Alò, apre sa, m gen yon sijè m pral vin debat la, ki se koripsyon. Pou mwen menm, koripsyon ki gen nan HMI la. HMI la vin yon sèk visye, tout moun se fè lajan sèlman yo wè. Antouka, nou poko ap rive la. Ann rete nan vibe la. Sa di ke lè m fin etire Klass, m etire Nu Look, lòt djaz yo mezanmi, m pa di nou pa bon. M pa di lòt djaz yo p ap jwe. Se pa sa m di. Men, pa ba tèt nou manti, te vin rive yon lè nan HMI la, djaz k ap bouje anpil aprè de djaz sa yo, li rele Vibe. E li te tèlman, sa vle di tèlman te vin parèt, e kòman m te kab di sa, li vin parèt yon fè, li vin parèt kòmsi yon bagay ke tout moun wè. Ni Nu Look, ni Vibe, menm si yo pa pral, ni Nu Look ni Klass, menm si yo p ap di l, men youn nan djaz sa yo, si yo ta gen pou yo jwe ak Klass, monchè m p ap ba w manti, y ap, alò, si pou yo ta jwe a Vibe, y ap reflechi anpil, paske nan moman an, avan konfinman an, djaz ki rele Vibe la t ap krache dife. Se yon djaz ki te aktif anpil, monchè, afè Nu Look avèk Klass la, wi, djaz sa yo gen anpil moun dèyè yo, yo gen anpil, alò se youn nan bagay pou Vibe travay sou li anpil tou. Alò se pa sèlman Vibe, se tout lòt djaz yo. Paske de djaz sa yo, asavwa Nu Look avèk Klass, se vre y ap jwe byen, se vre ke yo gen nan tèt yo de gwo mayestwo, men pa bliye djaz sa yo tou, yo gen yon fan base, yo gen sòlda dèyè yo ki ka manje w. Si w vin pale Nu Look mal, gen de sòlda ki ka manje w pou Nu Look. Si w vin pale Klass mal tou, gen de sòlda k ap manje w. Alò lè m di manje w la, se yon fason, se, bon, m p ap preche vyolans. Lè m di manje, pa manje w nan sans manje a, men yo toujou gen agiman, yo toujou kanpe pou yo defann djaz yo. Se sa pou lòt djaz yo fè, paske lè w wè tout djaz yo ap mennen la, se pa sèlman jwe a sèlman non, fò gen bon sòlda. E nan afè bon sòlda a, Klass avèk Nu Look monchè, a, m p ap ba nou manti, si n poko kwaze yon sòlda Klass k ap defann Klass, si n poko kwaze yon sòlda Nu Look k ap defann Nu Look, monchè, E w ap pase yon move jounen. Paske sòlda sa yo, yo, menm animatè. Bon, menm mwen menm sou fowòm, nenpòt lòt kote nan lari, lè w ap pale yon fanatik Nu Look, w ap pale yon fanatik Klass, si w pa ranje kò w, bon, mwen menm tou, m toujou koresponn avè yo, paske mwen menm, m toujou di l, m pa gen pye m mare nan tab kay pèsonn animatè, pèsonn mèt djaz, pèsonn sòlda, donk m ka pale jan m vle, depi m p ap kraze djaz la. Sa vle di ke se travay sa pou Vibe, pou Vibe te fè, oubyen pou Vibe te kontinye fè pou l pou l target plis. Paske mwen menm, m renmen, m renmen lè gen challenge. M pa renmen pou Etchèma la rezime, tankou dènyèman la, m tande gon mesye k ofri 100 000 dola pou Klass jwe avèk Nu Look. Mwen, mwen, m ta renmen menm kòb sa ka ofri tou pou Klass jwe avèk Zenglen, pou Klass jwe avèk Vibe, pou Klass jwe avèk Kai, ainsi de suite. Etchema la pa ka vin vin kòmsi l pral rezime ant Nu Look avèk Klass. Li pa fè sans. Se sa k fè, mwen te renmen anpil, anpil, anpil efò, efò yon djaz tankou Vibe t ap fè pou l dame le pion avèk djaz sa yo ki se Nu Look avèk Klass. Anpil moun di Vibe se yon djaz ki fèt tou granmoun. Mesye, yon djaz ki genyen, yon djaz ki genyen Mayko Guirand kòm frontman devan l, monchè, e yon djaz tou ki genyen sou batri an, yon nèg tankou Chedly, li gen kòm basis yon nèg tankou Roldy, e l genyen kòm gongis yon nèg tankou Ti Manno, ah, monchè, e le jeune, le jeune, comment il s'appelle déjà? Le jeune Jude Delouche, ou sot gade l la, misye k t ap entèprete Je ferai, monchè, se yon djaz ki vrèman ki gen ki gen yon pakèt bon mizisyen. E yo gen yo gen yon ban dèyè solid. Si w ap gade de batè a, sòti nan Ti Manno kòm gongis, e tanbourinè a m pa tèlman m pa tèlman familye avè l men kanmenm misye ap jwe byen. Epi yo gen yon bas move move avèk Roldy, monchè, se yon moun ta di ke Vibe pa t ap jwe byen, se yon moun ta di ke Vibe pa yon gwo djaz tou, Monchè, ou pap gade, ou pap tande konpa, ou pap gade evolisyon HMI la. Konnen, se yon afè fanatik w ap regle, se yon afè sòlda w ap regle, men ou pa, ou pa analize pou wè kijan yon djaz ap jwe byen. Sa vle di ke avan, avan konfinman an, Vibe t ap goumen anpil. Men malerezman, nou konn sa k vin pase, nou konnen ke konfinman vin pase, e pou, nan moman m ap pale avè w la, aprè konfinman an, lè tout djaz pral rekòmanse jwe, m panse ke tout moun ap sou menm nivo. Tande byen sa m di an wi. M pa di ke tout djaz sou menm nivo non. Li pap li pa tap janm konsa. Men aprè konfinman an, konfinman an vin fè tout djaz, e tankou lè w gon fichye, moun ki fò nan enfòmatik, lè w gon fichye, ou, ou, lè w gon fichye ou refòmate computer a, ou kòmanse a zewo. Ou pèdi, ou pat save li sou yon hard drive, ou pat save li somewhere else, ou vin pati a zewo. Sa vle di ke pandan, aprè konfinman an la, An tout djaz se kounye a se ann ale, se se kòmsi se yon son sprint, son sprint, yo fin rive deja, gon moun, gon moun ki te chanpyon, bon m pa konnen, m pa ka di kiyès ki chanpyon paske nou pral boule m, men kanmenm, y ap rekòmanse sprint lan, tout moun a zewo, ann rekòmanse. Men malerezman, kote m te vle rive avè nou an, se vibe, E malerezman Vibe pa ka pèfome e live menm jan tout lòt djaz yo. Sa k fè sa? Si m ap pran egzanp Nu Look, Nu Look chan, Nu Look se yon djaz ki chansye anpil. Pou m pa di pi, pou m pa di tout mizisyen yo, pi fò mizisyen Nu Look yo, paske m pa, ban m gade m wè, kiyès ki ap viv de, tout mizisyen Nu Look yo ap viv Florida. N ap pran maestro a k abite West Palm Beach, gen lòt nèg ankò ki abite, e, m pa konn ki bò men, men. I mean, tout se Florida. Ti mesye gitaris yo, yo abite la nan Miami. Deco, Tipi, Ti Watson, se nèg Miami nèg sa yo ye. M pa konn kote yo abite egzakteman, men kanmenm se nèg Miami. Donk li fasil pou Nu Look pou l jwenn tout mizisyen l yo pou l jwe live. Paske gen anpil djaz ki pa ka jwe live, se paske yo pa gen mizisyen. Klass, pa egzanp, Klass viktim de sa tou. Pa bliye lè, lè uityèm anivèsè Klass la, yo pa t ka jwe avèk, avèk JR. JR nou konnen ki te bloke New York, JR pa t ka jwe ak Klass. Menm lè Klass, Klass rete Klass, Klass sonnen byen, men kanmenm, lè Klass ap jwe san JR, li manke yon bagay paske la, Pozo vin oblije, li menm k ap fè solo a tou, se li menm k ap goumen pou w pa wè si gon tou vid, pou w pa wè si gon tou vid kote ke pa gen moun k ap fè akonpayman. Bon, li pa t bon pou Klass, sa vle di ke Klass vin pèdi nan sa paske Konfinman an bare JR New York, avyon pa vole, donk Klass te vin redwi pa rapò avèk JR. Men kanmenm yo degaje yo, yo degaje yo, men m ap montre w ke tout dyaz ta sipoze gen tout efektif li pou l jwe. Si m ap pran Zenglen, Zenglen se menm prèske menm bagay la tou. Anpil nèg Zenglen abite Miami, men gen nèg tou ki bloke. Ale, pa egzanp, gen Wid, Wid ki se youn nan chantè djaz la, misye te bloke Ayiti. E pa sa k koz Zenglen pa pèfòme non. Sa a se yon lòt deba e nou pral fè anpil rechèch pou nou konnen kisa k fè Zenglen pa ta rive pa rive pèfòme. Paske Zenglen te anonse ke li ta pral fè yon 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 live performance. Par la suite, yo te cancel. Yo cancel li, e nou pa konn rezon an, men antouka, nou pral fè le pwen pou nou konnen kisa k fè Zenglen te cancel. Si m ap pran egzanp yon djaz tankou Vibe, se la m vle, ou wè tout egzèsis m ap fè pou montre w pwoblèm Vibe la, sa vle di Vibe frape anpil pi mal ke lòt djaz sa yo. Pou Zenglen, Zenglen te gen dwa jwe kanmenm san Wid, paske l gen e 2 chantè l gen, l gen Eminix. Si l gen Eminix, Zenglen jwe plizyè fwa san Wid. Li te ka jwe san Eminix. Klass jwe san JR. Nu Look menm gen tout moun li. Donk, m pran egzanp sa yo sèlman, Vayb vin pa ka jwe paske li difisil pou reyini tout mizisyen sa yo pou yo jwe. Gen nèg ki bloke nan lòt state, gen nèg avyon pa vole, yo pa kapab vini pou yo, bon, pa bliye ke baz djaz la se New York kanmenm, paske Mayko Guy ap viv New York, Shedly ap viv New York, m pa konnen Roldy, anpil lòt nèg tou ap viv New York, men gen anpil lòt moun nan djaz la tou ki pap viv New York, sa vin fè ke djaz la pa ka fè live. Enben, le fèt ke yo pa ka fè live la, li vin pa bon pou, li pa bon pou tout moun. Pa ka fè live performance la pa bon pou tout moun, men si m ap teni kont de asansyon, de jan Vayb t ap kòmanse ap byen pase nan HMI la, pa jwe a vin pa bon pou yo. Pa jwe a vin pa bon pou yo, li vin fè ke, li vin tounen yon mank a ganye pou Vayb. Paske Vayb te gen yon pant asandant. Vayb se youn nan djaz mwen m di w sa, se youn nan djaz m konsidere kòm djaz ki te prèske, ki te, m p ap di a 100 pou 100, ki te prè pou target ni Nu Look ni Klass. Men malerezman, konfinman an vin fè ke tout moun, tout bagay tonbe, epi Vayb li menm, li pa ka jwenn mizisyen l pou l pèfòme. Non sèlman, mizikalman, se yon gwo gwo kou l ye pou djaz la, men ekonomikman tou, menm jan l ye pou tout moun, se yon gwo kou l ye tou pou Vayb paske mesye yo, hey, pa bay tèt nou manti. Pandan konfinman an, menm si w te gen bon, menm si w gen bon, menm si w gen bon repondan, menm si w gen bon saving, lè w ap depanse, depanse w p ap antre, pa gen saving ankò. Si w leve la a, ann di avan konfinman an, ann di konfinman an, nou pral gen 3 mwa la depi nan konfinman? Wi, pral gen 3 mwa. Gen de moun ki pa, malerezman ki pèdi djòb yo, gen de moun ki pa gen djòb. Menm lè prezidan peyi a te bay yon grapday, yon pitans, men kanmenm sa pa ka kenbe moun yo pou sibveni a bezwen moun yo ou ankò pou peye tout bil yo genyen ou pou fonksyone. Enben sa vin, se menm jan pou mizisyen yo tou. Patikilyèman Vayb, li vin difisil pou nèg yo. Non sèlman yo pèdi sa n rele momentum nan, momentum nan yo pèdi l, paske djaz la t ap vwayaje anpil, li t ap jwe anpil, Vayb t ap moute. Epi, yo vin pa ka fè live performance ki vin kraze nan sa m kapab rele nan evolisyon djaz la. Donk, m panse nou kontan anpil, m te fè yon ti pale de Vayb, e nou kontan anpil tou, m te fè n viv bèl bal sa ke Vayb te fè nan Tatiana Night Club, e n ap remèsye Wilfrid Konpa Events. E mwen menm se konsa m ye mwen menm. M pap ba nou manti, e pa mwen ki te filme, e pa mwen ki te filme bal la, se Wilfrid ki te filme l. Donk m fè yon jan. E sa k fè m rele w endyen an wi Ben Jerry, se yon endyen w ye vre. M fè yon jan, m tire yon flèch la, baw! M jwenn mizik la epi m jwe l. Men mwen menm, lè m jwe mizik nèg la, fò m ba l kredi a. Kredi mizik sa k sot jwe a se pou Wilfrid Konpa Events. Lè w chita lakay ou, ou pa al filme bal, lè w jwe mizik nèg la, at least menm si w pa ka peye nèg la, men fò w ba l kredi a pou di ke mizik ou t ap jwe a, ou pran l sou Wilfrid Konpa Events. E la m pran l vre, m p ap ba nou manti, se la m pran l. Se la m pran l. Donk, m panse ke nou te kontan vibe la, nou te kontan l anpil. M pral fè yon jan la pou m fè pon, pou m fè tranzisyon, pou m lage yon lòt mizik manman pou nou, paske n ap tann yon mizik la. Gon mizik DP Express, yon mizik manman ke anpil moun renmen anpil. M pral jwe l nan show sa a pou nou. M panse n ap renmen li. Men avan.